Kòman rankont ou te ye ak Widiana? Rankont mwen avèk Widiana, men kijan l te ye. Widiana te ekri m, e mwen te reponn li, mwen te santi m te kontan paske yon bèl aktris konsa, kòmsi te chwazi ekri m, mwen te vrèman apresye sa, epi m te kontinye pale avè l, bagay sa yo, pale, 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 blablabla, epi m pataje nimewo, epi m vin ap pale avè l nan telefòn, so konsa, epi nou vin antre an kontak, epi rès bagay yo lou. Ah, monchè, fò nou fò pale koze a. Men se pou sa m mande w, se paske m bezwen konnen, m konnen gen anpil moun tou ki bezwen konnen, se pou sa m mande w, fòk ou ka pale de koze a. Epi pandan antretan, pandan yon jou, e m ap pale avè l, pandan m ap pale avè l, epi m met telefòn mwen, pandan m te di m pral benyen, epi m ap rele w aprè, li di, oh, sa lè ou pa ka benyen, menm ke m sou liy nan ou ka benyen. M di, oh, m pral benyen, so, pa lapèn, li di, ok. E mwen di, li di m, ou ka benyen, san pwoblèm. Epi, m antre nan douch mwen, m al benyen, epi m ranje telefòn mwen, kamera, epi l wè konbèlann nan, epi l fè. Solo Promo Haiti. Solo Promo pral poste. Epi, lè l fin fè, oh, epi m di, sa w gen la? Li di, tout pou ou? M di, yes, babe, tout pou mwen. Epi, li di, ah, m ap antre vin wè w. Bagay sa yo. Efektivman vre, li antre vin wè m, epi nou kraze kabann. Epi fanm nan kidnape m, epi. E konsa.